Nou salye w nan non Jezi Kris de Nazarèt. Yon sipleman ki vrèman bon anpil, ki rele Hemohim. Hemohim, li sòti nan peyi Korea, kote mesye sa yo te jwenn ansanm pou yo te kapab fè engredyen sa ki bon anpil pou sante, espesyalman imoglobin ou. Pa egzanp, Hemohim nan, li gen yon gwo èb ki rele Angelica radix. Angelica radix la, li se yon fwi èb medsen chinwa yo itilize pou pwomote sikilasyon san epi pou modulasyon immune system. Ou konnen ke immune system nan, se li menm, kòmsi se yon motè li ye, se li menm pou ki resevwa e pou batay kontre maladi, lè maladi rantre pou l kapab batay pou l mete, retire yo nan kò. Men, Hemohim nan, mwen te gen yon zanmi mwen, sè mwen, e pitit fi mwen ki entwodui Hemohim nan ansanm avèk mwen, men mwen menm pa t jis kouri pote kò m konsa, men daprè temwanyaj li bay ki te vrèman bon, ki te vrèman fè m sezi, m di bon, mezanmi tout tan moun ap pale de diferan èb sa bon, li sesi, li sela, men sa, pou jan l pale m nan, m twouve ke gon bagay ki te diferan de li, sitou sa l t ap esplike m, kòman manman l te malad e li menm tou, jan ke li se yon moun ki travay prèske m te kapab di w 24 è de tan, e chak jou se yon moun li travay anpil. Alò, kounye an la, li di m ke pou travay ke w ap fè a, nan moute desann, w ap travay pou Bondye, ou gen ministè, w ap fè sesi, w ap fè sela, m twouve ke Hemohim nan, ou bezwen eseye l. E vrèman vre, m pa t kouri eseye l, men sa m fè, m ale sou entènèt la, m al tcheke diferan 50 diferan moun, mwen jwenn egzakteman prèske menm temwanyaj. Sa ki te vrèman etone m, se lè ke moun yo di m ke sa ki fè kansè, sa ki te fè kansè, yo geri, genyen se apre 6 mwa, genyen se apre 1 an, genyen se apre 2 zan, men kanmenm kansè a li kite kò a. Ok, men sipleman Hemohim. Ou wè pa egzanp ti bwat sa, li vini avèk 6 ti sachè. Men gen yon lòt bwat, tankou mwen m toujou achte gwo bwat la, m pa gen l ansanm avèk mwen la. Gwo bwat la li pran 10 ti bwat sa. Ok. Hemohim nan, nou jwenn li bon pou anpil maladi, pa egzanp asid, arthritis. Arthritis la se kòmsi yon doulè ke moun toujou genyen e pa egzanp sitou nan moman fredi e jenou yo toujou ap fè yo mal e yo toujou pa nan nòmal yo, tankou moun ki gen pwoblèm e lè yo gen mansyèl yo e lè ke règ la ap fè yo mal, yo pa nan nòmal yo oubyen li iregilye e lè ou pran Hemohim nan, l ap retire l. Mwen menm, mwen gen pitit pa m espesyalman ki te gen pwoblèm sa, lè l kòmanse pran Hemohim nan, I'm telling you guys, apre 2 semèn konsa, li kòmanse non sèlman l ap regile nòmalman, men vant fè mal la, li pa gen l ankò. Paske se doktè ki te konn ap ba l medikaman pou kapab kalme vant fè mal la, Hemohim nan ede l. Mwen menm daprè temwanyaj pa m, m kapab di w, an verite, si mwen menm m ap kouri dèyè Hemohim. Hemohim nan li bon anpil, anpil. Kisa l fè pou mwen? Premyèman, m te kòmanse manke enèji, Hemohim lage enèji nan kò m, m te kòmanse pa t ka dòmi nòmalman, paske nou konn wè m ap bat nwit nan kri de minwi yo, Hemohim nan li ranbouse immune system ou, paske ou konnen depi ou pa byen dòmi, e sa k vin pral pase, w ap pèdi non sèlman e w ap pèdi dòmi, ou pèdi nwit an, ou pèdi san, l ap desann tou immune system ou. Men, m di Bondye mèsi pou Hemohim. Sa k fè m konnen immune system mwen monte, paske m ale nan doktè, m wè diferans antre 6 mwa de sela avèk moman sa la, se gwo koze. Se ke nimewo yo monte, li nan nòmal li nòmalman akoz de Hemohim ke m ap pran. Men m te entwodui Hemohim sa tou avèk doktè m, mwen te di pou l tcheke, pou l gade, li di li vrèman bon, it's good. Si sa yo di k ladann nan, ebyen li bon vrèman vre. Men nou konnen nan Ozetazini yo pa p vrèman pwomote Hemohim, paske ou konnen lajan se nan medikaman li ye nan peyi sa. Toutotan w malad li pi bon, paske se toutotan yo menm lajan pòch yo ap ranpli avèk lajan. Men Hemohim nan byeneme, li bon anpil tou pou moun ki gen pwoblèm respirasyon, pou moun ki pa ka dòmi, moun ki gen enflamasyon, li touye kansè, kansè e sèl yo, the cancer cell, li tiye yo nan kò w, li retire maladi sa tou nan kò w, à la gloire de Dieu. Mwen te gen yon migrenn tèt fè mal tout tan m te konn ap plede genyen, pandan m ap bwè Hemohim nan mwen pa genyen li ankò. Byeneme, gen plizyè bagay m kapab di w Hemohim nan fè. Non sèlman li ban m enèji, mwen santi sante mwen nòmal, m santi m konfòtab nan kò m pi byen, mwen santi m kapab bouje, m santi m pi lejè, mwen santi m tankou yon moun ki gen 20 tan pou jan ke mwen santi mwen byen. Hemohim nan vrèman bay anpil enèji. E avan ke mwen te vin fè videyo sa tou, e mwen gen kèlke mwa depi mwen te entwodui Hemohim nan avèk zanmi, moun ki pwòch bò kote mwen pou yo te kapab di m kòman yo santi, e m jwenn de temwanyaj nan yo. Genyen ki te gen pwoblèm pye, jenou yo t ap fè yo mal. pa gen pwoblèm. E gen gason tou ki te gen pwoblèm avèk madanm yo, ou konnen nan kabann nan pa fonksyone byen, yo kòmanse pran Hemohim nan, yo kòmanse sante yo kòmanse pa ap nòmal. Amen. Daprè sa ke yo di nou, gen moun k ap travay de djòb pandan y ap pran Hemohim nan, gen anpil diferans. Sa vle di ke si w ta konnen yon moun ki fè kansè, si w ta santi tou ou menm tou pou ta vle, ou menm tou menm si w pa ta malad, ou ta jis vle kenbe kò an sante, gade mwen, gade mwen tou ankouraje w, pinga w, pinga w, pinga w ap panse, bagay, kouri dèyè Hemohim. Hemohim nan kòman w pran l, ou kapab pran l maten avèk aswè. Ok, youn maten, youn aswè, 2 fwa pa jou. E konsa tou, si w vle, ou kapab pran l yon fwa pa jou. Men mwen menm, lè m te kòmanse pran l, m te bezwen konn kòman l adapte nan kò mwen. So, m kòmanse pran l yon fwa pa jou jis pou m te kapab wè ki jan de efè li fèt nan mwen. Epi, lè m wè premye semèn nan, m wè bagay nòmal, m di, bon, m pral ranbouse l. Mwen kòmanse pran l 2 fwa pa jou. E jouska mentnan, mwen kontinye ap pran l. E menm kò w, menm po ou tou, gade li vrèman fè ou glow, li fè ou nan nòmalite w, e l fè sèvo w fonksyone pi byen tou, li fè ou gon enèji ki vrèman, vrèman, vrèman bon, mè chè byeneme, ki rele Hemohim. Paske pou jan l bon, pou jan ke m ap plede order tou, m di bon, li fè sans pou mwen e rantre nan konpayi an. M pa peye yon goud pou m rantre ladan l, se jis order m order pou mwen kapab toujou pran l. M pa peye yon goud, m jis order dirèk nan konpayi an. Wi, w ap jwenn li nan Amazon, w ap jwenn li lòt kote, men gen anpil fake ki deyò a. So, li bon, li enpòtan pou order li dirèk nan konpayi an. Gen moun ki te konn ap chanje san tout tan, k ap al nan bagay e kidney, nan dialysis, pou yo al chanje san. Ebyen, pandan y ap pran Hemohim nan, yo pa bezwen nan chanje san ankò. Gen yon moman. Sa vle di ke fòk ou pran l. Mwen menm toujou, kòmsi, m toujou ankouraje moun, si ke ou gen sante, pran l omwen pou yon bon 3 mwa. Si sante w pa bon, pran l pou 6 mwa, swiv epi al kot doktè. Toujou fè tès. Mwen menm, mwen fè tès, mwen tcheke. Hemohim, daprè eksperyans pa m, e Hemohim poze, eksperyans pitit mwen l poze, mari m tou, li pran li, li poze, li bon anpil, e gen plizyè lòt moun ki pwòch a mwen menm, ki pran Hemohim, ki vrèman, vrèman, vrèman bon. Si ke ou vle tiye cancer cell ki nan ou menm nan, ou bezwen pran Hemohim. Ke Bondye beni w, wa va di yon sè, wa va di yon frè, si w konnen yon moun ki malad, kèlkanswa maladi ke l genyen an. Hemohim nan ap ede l. E pa bliye tou, moun tou ki fè kansè, ki gen pwoblèm, k ap fè, k ap pran kimo, si emoglobin ou tou pa wo, ou p ap ka resevwa kimo. E kwè m si w vle, pandan w ap pran Hemohim sa, si w gen pasyans ansanm avèk li, w ap pran l 2 fwa pa jou, jan pou w pran l, si w te konn nan kimo, se konsa w pral tande doktè pral di w pa gen kansè ankò. Ebyen, oke, avèk gras Bondye tout bagay posib. N ap lapriyè, epi n ap pran ti sipleman nou, konprann sa m di w la, epi sa w tande a tou, epi w gen lapè. Èske w konprann byen? Ebyen, ke Bondye beni w. Pou w achte Hemohim ak lòt pwodui Atomy, ou dwe vin yon manm nan konpayi a. Vin yon manm gratis. Pou vin yon manm, rele, tèks ou voye mesaj WhatsApp nan 813 410 82 32 ou voye mesaj nan Facebook. Si ou vle enskri pou kont ou, swiv direksyon nou gen nan sit entènèt nou, ou gade videyo a nou gen nan seksyon kòmantè ki montre kijan pou enskri.